Alouwèt, janti alouwèt. Ou pa konn sa k fè kè m kontan konsa? Ki sa k fè kè m kontan konsa? Sa fè konsa. A men, m pral anonse w yon nouvo bagay. Ebyen, pale avè m non. Se yon piti pa nou k ap travay fò, k ap travay lontan. E misye nan mouvman sinema a tou. An nou pote kole ansanm avè l. Se yon chanèl li gen ki rele Top CG. Ah, se mesye sa a? Ebyen bòs mwen! Top CG Production wi. Ah, e de li w ap pale a? Li menm wi. Yon sitwayen konsekan ki gen anpil bèl pwodui ki pral soti wi. M pa ta vle w deyò non. Aranje w wi. Limena kou lakouwòn. M konnen w renmen asosi anpil. Bon jèn jan. M konnen w renmen asosi anpil. Mesye a avèk nou. Li pase mesaj la. Al abòne. Fè m sa. Si w fè m sa, ou voye m jete. Men si w fè m sa, thank you. M tou anlè. A men depi yo abòne pou asosi peti kiyè bwa, ou abòne pou li tou. Si misye depi. Mezanmi fanatik yo, nou ka wèl deja, menm la, m a mesye yo la, sa vle di gwo bout atis, gwo bout bagay ki pral gen sou chanèl la, jan nou tande yo di nou an, al abòne epi w pap regrèt. Epi rèd, gon feyton la kap mache sou chanèl la ki se Les victimes du krèy. Epi, Baw! Oh! Sèm nan pa nan Jan mwen renmen krèy, m ap mache ak tout kreyon m. M ale.